Mwen sèten gen anpil bagay ou tande sou Ayiti deja. Yo tout yo toujou gen yon sèl entansyon, se pou vann peyi nou an mal. Men lè nou pran tan pou nou gade reyalite yo de pi prè, nou wè se totalman diferan. Yon pèp ki anvi viv. Nou wè yon bann bèl rivyè, bèl jaden. Yo fè tout sa yo pou fè nou bliye yon bann tradisyon, yon bann valè nou te genyen nan peyi a. Jodi a, nou yon gwoup jèn nou te deside pou nou kapab ale larivyè, pou nou t al benyen jan timoun yo abitye fè sa lontan. Mwen envite w rete ansanm avèk nou pou w gade tout videyo sa a, pou w kapab wè kòman eksperyans lan te ye. Nou swiv ansanm kòman sa te ye. Jèn yo, menm lè ou antann yo, se de bagay sèlman ki negatif ke yo fè. M ta pral di à la grande rivière du Nord, men nèg yo di m pa gen pale fransè ladan l. M soti la depi 10 an. Ki pi bèl sansasyon nou ta kapab genyen pase sa? Lòske ou tounen nan rivyè la aprè yon kantite ane, se kòmsi ou santi ke te gen yon vid ki vin konble. Se kòmsi ou santi w byen, ou santi w ap viv reyèlman. Ou dekonekte nan de rès mond lan. Ou konekte avèk lakay ou, ou konekte avèk dlo k ap koule nan sòl peyi w, ou konekte avèk nati la. Solèy la, li blayi sou tèt ou, epi w gen rivyè a ki ap koule anba pye w. Se vrèman ekstraòdinè, m kontan. Se dabò pa yon moun ki pa t ka pwouve ke l ka fè l. E se sa ki yon postila. Se yonn nan pi gwo pwoblèm nou gen nan edikasyon ann Ayiti a. Edikasyon nou an pa taye pou pèmèt ke nou pwodui de refleksyon ou de entuisyon ke nou kapab al chèche pi devan, eseye rann li vizib, rann li palpab e rann li eksplwatab. Ni konstatab tou. Wi, paske depi w gen tan, non, men sa k gen ann Ayiti. Ou konnen tou, depi se kote ki gen entèlektyèl, mesye yo toujou ap chèche fè deba, pale de yon pakèt sijè. Ebyen, jodi a, pandan nou te nan ap fè eksperyans sa a, mesye yo te deside pou yo pa kite moman an pase inapèsi, yo te deside pou te pale e degaje kèlke zide ki pase nan panse yo pandan nou ap enjoy nou nan rivyè a, bay tout kalite blag, pale de tout sijè. Bon, jodi a nou santi nou kontan kote ke yon gwoup jèn reyini, kote ke anpil fwa yo toujou montre nou ke jèn yo, menm lè yo antann yo, se de bagay sèlman ki negatif ke yo fè. Alò jodi a la nou menm a Limonad, Limonad pa sèlman rezime a anndan bouk la. Alò nou te vin nan rivyè a la, nou vin enjoy nou, fè videyo, kote ke jounen jodi a nou pèdi valè sa yo. Jèn yo pa twò enterese a fè soti sa yo ankò. Jèn pè jèn, moun pa fè moun konfyans ankò. Enben, apa nou la jodi a la, nou kat, kat nèg, nou vin antann nou la, nou vin pran plezi an nou. E gen lòt mesaj trè klè ankò, mwen menm pèsonèlman, Elma Walnex m vle voye. Anpil fwa moun yo toujou rezime plezi fanm ak gason. Gason an toujou panse ke li menm sèl avèk kèk lòt patnè pa ka pran plezi. Alò nèg la toujou panse li menm. Ok, jènjan yo, jènjan yo ap fè m ri nan videyo a. Alò, an rezime, se sa ke nou te vle montre ke gen anpil lòt valè ke nou pèdi, alò nou vle retounen avè yo nan kominote a, kote lontan nèg yo, yon gwoup nèg vini, vin avèk chodyè manje, vin fè. Kote ke nèg la di w konsa, pou lè y nan yon ti larivyè oubyen pou lè y nan yon ti lanmè, fò y gen fanm avè y, alòske sa pa mande sa. Epanouisman an li menm li gen yon aspè ladan ki sanse pèsonèl, ki endividyèl. Alò m panse ke jodi a la nou la, m panse ke nan kèk jou, n ap base manbo nan limonad kote ke nou pral byen pase, nou pral fly, ok? On lòt nèg vin di yon bagay non. Bon, jan nou sot wè l la, se te premye entèvansyon an, se te psikològ Walnex Elma ki te fè l. Lòt mesye yo pral entèvni tou. Nou genyen Kola ki te entèvni, nou genyen Bebeto Tizè ki te ansanm avèk nou tou, ki te entèvni. Epi mwen menm, mwen te pale an dènye. Mwen pral envite nou pou nou kapab gade e kòman sa ye. Rete jis nan fen videyo a, paske fòk nou wè kòman nou t ap amize nou nan rivyè a, kòman nou t ap benyen, gen nan mesye yo ki pa t benyen, men rete jis nan fen videyo a pou nou wè tout detay. Kòman pou m pa ta santi m kontan jodi a, apre plis pase 15 an depi m pa pran ti ben rivyè e ke m te jwenn opòtinite a avèk patnè m yo epi n te deside vin la a pou n kapab vin pran yon ti ben nan gran rivyè nan depatman Nò a, Grande Rivière du Nord. Bon, ti bagay tou piti. E jan nou ka gade la a, se nan rivyè a m ye la, guys. M vrèman kontan. I'm so happy. So happy, guys. So happy, guys. Jodi a, nou twouve nou nan Gran Rivyè, M ta pral di à la grande rivière du Nord, men nèg yo di m pa gen pale fransè ladan l. Donk jodi a, se yon plezi, se yon kontantman, paske moman sa yo, se des habitudes ke anpil fwa nou pèdi, e akoz tout moun nan telefòn, se yon seri de abitid ke nou pèdi, akoz tout jounen moun nan telefòn, yo pa vrèman rezève tan sa a pou kapab pran ti plezi, sa nou rele lwazi la, e ki ekstrèmeman enpòtan nan epanwisman nou menm antanke moun, ki trè enpòtan nan lavi nou menm kòm moun, paske nou konnen rivyè yo, yo gen anpil itilite, yo itilize rivyè yo pou kapab awoze yon seri de kanal, padon, awoze yon seri de jaden, e pou yo kapab wouze yon seri de jaden. Nou konnen ke rivyè a se ladan l ke yo pran sab tou pou yo kapab fè konstriksyon, se ladan l ke yo pran gravye elatriye, e gen de kote yo menm itilize rivyè la pou yo kapab pwodui elektrisite, pou yo pwodui enèji. Donk rivyè la se yon patrimwàn ke nou menm pa bò isit, non sèlman li mande pou nou pwoteje, e pou ke Leta li menm li voye je gade, paske eksplwatasyon rivyè yo, yo pa ka fèt nenpòt kòman, e nou konnen ki kantite itilite ke rivyè yo menm yo genyen pou tout peyi sou latè. Donk jodi a la, e mwen vin gade, mwen kontan retwouve m nan rivyè sa aprè anpil anpil ane, s on kontantman, s on jwa, e m santi m vrèman rekonekte avèk peyi, m santi m vrèman rekonekte avèk lanati, kote ke m ap pran yon ti ben nan rivyè a. Waw, dlo a vrèman nice, dlo a vrèman bèl. Ah bon, pa gen bwè la. 10 ans, m te konn wout la trè trè byen. Nan videyo a pou di sa. Wi, wi, e videyo a, nan videyo a. Ah, bon, sa se ou konsa oblije gade kamera. M soti la depi 10 ans. Men, konnen, gen lontan nèg y ap fè sab la. E se yon kote ke Leta pa janm pran responsablite vrèman pou yo kapab gen yon je rive sou li. E nou konnen sa yo se de resous natirèl yo ye, fòk vrèman gen de politik ki la pou pwoteje yo epi sovgade eritaj sa yo. E malerezman lè m rive m wè gen anpil kote rivyè a te pase yo deplase yo swa pou fè wout pou machin pase oubyen nan fouye sab. E se trè regretab paske a yon sèten moman n ap fini pa derekonèt rivyè sa ankò paske sa m te konnen oparavan se pa li m wè la. E nou kapab wè sa menm nan plasman rivyè a, li pa t konsa. E kounye a la, li vin plizoumwen fouye plis agoch ke kote li te ye. E m panse sa a se yon bagay ki omwen ta sipoze gen yon editoryal ki fèt sou li pou eseye pale de li pou swa amenajis yo e leta, bon m panse amenajis yo, anpil memwa fèt sou sa yo deja, ke leta pa gade sa yo, men li enpòtan pou ke gen yon je k rive sou rivyè yo, sitou rivyè sila, paske li vin ret, m kapab di li se yon espas ekonomik tou, pou mesye ki ap fè sab yo. Men nòmalman li sipoze genyen yon estrikti etatik ki vini ki pou di men kòman sa fèt. Paske reyèlman tout bagay ke n te konnen de rivyè a, tout fason ke n te konnen l, plasman l, e nivo fondè, tout bagay, nou wè tout bagay chanje. Bon, efektivman, kapab toujou genyen sa, paske anpil tan pase depi m te vin la ki se 10 an, men fòk gon je k rive sou li. Paske n pa ka kite tout sa ki gen an tèm de resous natirèl nan yon peyi, pou se pèp k ap jere l konsa. Men m kontan la mesye, paske sa fè lontan. Epi, non. Jodi a m vrèman kontan pou m ansanm avèk kèk nan patnè m yo pou nou twouve nou jodi a nan Gran Rivyè nan depatman Nò a pou nou kapab vin benyen, yon egzèsis ke nou pa fè sa gen vrèman anpil anpil ane. E mèt Kola li menm li sonje sa gen petèt 10 an, mwen menm m pa menm sonje ki kantite tan sa gen. Lè m la a, li ban m yon santiman endepandan. M te toujou konn tande lontan moun ap di, tankou lè yo deyò, ou tande moun ap di l renmen peyi l. M konn tande kèk lòt kamarad, kèk lòt zanmi k ap di, tankou se lè moun yo deyò yo renmen peyi a. Nou poko ap janm vrèman rive konprann ki dimansyon, ki sansasyon libète yon moun genyen lè l sou tè sa a e ke li pa vrèman konsa lè moun nan, sitou nan lòt peyi yo kote ou gen yon bann presyon sou do w pou travay, peye bil, yon bann lòt bagay ou gen sou do w. Lè w la a vrèman, ou gen responsablite, men m ka leve jodi an, nou òganize nou epi nou vin nan rivyè a, se pa bagay vrèman tout moun ka leve fè nenpòt kote yo ye. M pa vle di li pa ka fèt non, men li pa menm jan e jan nou menm nou ap fè l la lakay nou. E anfèt, m fè kèk jou an Repiblik Dominikèn, fòk mwen di nou ke chak jou ou leve ou gen yon sèl presyon sou do, se travay, ou pa ka pran lari nenpòt kòman, ou pa nan peyi w, ou etranje. Men la a, nou leve epi yon bon maten m leve la epi nou ansanm zanmi nou yo, nou deside n ap pran lari, n ap vin nan rivyè a pou nou kapab vin amize nou. Ki pi bèl sansasyon nou ta kapab genyen pase sa? Kòman pou m pa ta fyè paske mwen se Ayisyen, kòman pou m pa ta fyè de tout resous sa yo nou genyen lakay nou? E malerezman, Leta lakay nou poko rive konprann, alò, ban m di, poko rive sezi dimansyon richès nou genyen nan peyi a pa rapò ansanm avèk resous sa yo, jan nou kapab eksplwate yo pou nou pwodui kouran, pou nou fè manje, pou nou fè yon bann lòt bagay, e ke yo kite moun yo ap itilize yo. Mas pa kapab jere bagay sa yo. Se dwe gen yon plan pou sa. Mwen menm, mwen santi m enpe fatige paske genyen twòp memwa ki ekri sou sa yo, pa janm gen aplikasyon ki fèt. Genyen twòp dokiman ki pwodui nan inivèsite yo, pa janm genyen vrèman aplikasyon. M panse kounye a la, nou bezwen aplikasyon. Se pa, nou gen, dwe toujou genyen dokiman ki ap pwodui, gen rechèch ki dwe kontinye fèt, men nou bezwen kounye a la aplikasyon. Mesye, se moman pou nou enjoy nou, n ap enjoy nou nan rivyè a ansanm. Pa gen pale franse nan sa! Menm menm! Pa gen pale franse. Sof ke kreyòl la yon ti jan neglijan, gen de mo ou rive jwenn fò al pwize l nan lòt lang. Yeah. Bon, menm si sa ou ka, menm si sa ou ka, ou ka fon jan pou pa pale franse. Ok, paske mwen. Wi, waterproof. Sa wè di nou kap ki la pou nou kotize pou achte. Jan ke konfrè la li menm li eksplike l la, lòske ou tounen nan rivyè la aprè yon kantite ane, se kòmsi w santi ke te gen yon vid ki vin konble. Se kòmsi ou santi w byen, ou santi w ap viv reyèlman. Ou dekonekte nan de rès mond lan. Ou konekte avèk lakay ou, ou konekte avèk dlo k ap koule nan sòl peyi w, ou konekte avèk nati la. Solèy la, li blayi sou tèt ou, epi w gen rivyè a ki ap koule anba pye w. Se vrèman ekstraòdinè, m kontan. E sitou mwen menm ki renmen manje, e nan yon moman konsa, m konnen manje a deyò a, m ap enjoy, men soti m soti nan dlo a, m ap pran yon ti manje, m tounen antre nan dlo a ankò, m tounen m manje, m tounen m manje, waw. Moun ki deyò peyi a, m konnen ke anpil nan nou, nou vrèman strese, m konnen ke moman sa yo, yo manke nou. Men nou menm ki nan peyi a, ann pwoteje rivyè nou yo, ann pa lage fatra nan yo, ann pa pratike sa nou rele polisyon an, ann pwoteje rivyè yo, paske rivyè yo, yo alimante nap freyatik nou yo, yo vrèman gen yon pakèt itilite. Donk pwoteje rivyè a se pwoteje peyi w, se pwoteje anviwònman w, se pwoteje pwòp tèt ou. So, la, e la rivyè nou ye la. Èske n tande bri dlo a? Èske n tande bri dlo a? Èske nou wè? Èske nou viv? Èske nou plizoumwen gen yon ide de sa m ap viv la? Èske n plizoumwen gon ide de sa m ap viv la nan rivyè a la jodi a? Baw, baw, baw. Baw. Ou konnen jan m renmen w. M vin depoze tout kè m, tout rèv mwen nan men w. Ayiti cheri. Ou konnen jan m adore w. Pa gen anyen sou latè k ap fè m lage. M pa benyen. Ou konprann? M pa ka pa benyen kanmenm. No matter what, m pa ka pa benyen. Twò lontan m pa benyen nan rivyè. Twò lontan m pa benyen nan rivyè. Pa gen anyen sou latè k ap fè m lage. Ayiti se mizik rasin, se bannann pye, se twoubadou. Se kata k ap bat nan seremoni, tanbou k ap pale pou nou. Ayiti se tè ogou, se vwa zansèt ki toujou la. Se kote chenn te kase, kote libète te pran plas. Ayiti se fèt chanpèt, se ti sourit, se festival. Se kanaval k ap fè ri, yon ti zile ki pa janm banal. Ayiti se domino sou tab, se bèzik, se 3-7, se reveyon kote. M ta vin nan rivyè a pi pi. Wi. Sou latè k ap fè m lage w, Ayiti cheri, ou konnen jan m renmen w. M vin depoze tout kè m, tout rèv mwen nan men w. Ayiti cheri, ou konnen jan m. We are in the river. In the river. Sou latè k ap fè m lage w, Ayiti cheri, ou konnen jan m renmen w. M vin depoze tout kè m, tout rèv mwen nan men w. Ayiti cheri, ou konnen jan m adore w. Pa gen anyen sou latè k ap fè m lage w. Ayiti se yon manman ki konnen doulè sa ye, yon fanm vanyan, yon fanm djanm, menm lè lavi frape l rèd. Ayiti se yon bèl fanm ki pase nan anpil mizè, men li toujou kanpe dwat, ranje kò l pou pitit li fyè. Ayiti se tout sa ansanm ki fè lanmou m tèlman fò, menm si chimen an long, nou la n ap mache ak ou. Ayiti cheri, kwè mwen, pa gen anyen k ap fè m lage w. M ap rete bò kote w toujou. Kite mizik sa pran. Bon, m pa konnen si n ap tande bri rivyè a, men se ekstrèmeman amizan, se mèveye pou nou jwenn opòtinite sa a avèk solèy sa a, pou nou kapab vini nan rivyè a, nou vin fon ti amize nou, jan m ap fè l la. Bon, yon moun ki pa ka fè l, m ap fè l pou nou. Kontante nou pataje videyo sa a, amize nou, like, kòmante. La m nan Gran Rivyè nan depatman Nò a. Moun limonad, moun nan nan Nò plizoumwen kapab gen yon ide. Trè pwochènman, nou menm nou dekrete lapèmanans, fò nou vizite peyi a, fò nou vizite sit natirèl, touristik, mistik yo. M gen videyo sou paj la deja kote mwen te ale Basen Manbo, Kay Wòch. N ap gen pou n tounen Basen Manbo nan mwa jiyè a la. Alò, avan lontan la, piske n ap gen pou n tounen Basen Manbo, n ap gen pou nou ale nan yon pakèt lòt sit ki gen nan depatman an. E tou nan mwa out la, m konte fè yon toune nan Nòdès, nan zòn Karis sa yo. E vrèman, rete konekte nan bèl avanti sa a, paske n ap jwenn bèl kontni sa yo, nou menm ki gen anpil, anpil ane depi nou pa viv bèl moman sa yo, m ap fè nou viv yo kote nou vin nan rivyè a, nou vin amize nou. Bebeto Tizèk dèyè kamera, tande! Epi m ansanm avèk pi gwo jèn jan yo nan vil la, Walnex. Fò la fon yon entwodiksyon, mesye. Konstatab. Fò la fon entwodiksyon pou l rive sou Walnex pou l pale don ti fanm yo te gen a de. Des faits constatables. E bagay pou nou ta tande, mezanmi. Li di yon seri de gwo mo, des faits constatables. Nou pa konprann. Ay!